Salye laprès an jeneral. Jodi a la, m panse ke ki konprann mouvman sa k ap fèt la. Mouvman an, se yon mouvman ki fèt polisye anndan depatman Sid la kanpe pou revandike dwa nou antanke polisye. Nou se polisye, nou sòti anndan mas pèp la, nou se pitit pèp la. Jodi a la, nou pa gen yon milat anndan enstitisyon an. Nou se pitit pèp la. E vi avèk tout deriv k ap pase anndan peyi a, anndan enstitisyon polisyè lan, jodi a nou kanpe. Nou kanpe pou nou di non avèk tout sa k ap fèt yo. Nou kanpe pou n di non anba ensekirite a. Jodi a la nou menm polisye k ap bay sekirite, nou pa an sekirite. Jodi a la, nou kanpe kòm polisye pou nou pale premyèman avèk entènasyonal la, pou nou pale avèk gouvèneman an, pou nou pale avèk wo eta majò lapolis la. E jodi a nou kanpe tou pou nou pale avèk polisye frè nou yo. Chak jou n ap tonbe. Nou tonbe de tout sòt. Nou tonbe pa bal. Nou tonbe mistikman. Nou fou. Nou gen tout pwoblèm ki rive nou anndan enstitisyon an. Sa n ap andire anndan enstitisyon an, si nou ta pran pou n pale, m panse jodi a pa t ap sifi. Jodi a lapolis Okay, lapolis Okay kanpe pou di non. Nou mande pou Leta di yon bagay nan sa k ap pase a la, paske nou mouri twòp. Nou pa gen pwoblèm, nou konnen nan kad batay, yon polisye ka tonbe, yon polisye ka viktim. Men se jan n ap viktim nan, se jan y ap voye nou mouri an, se jan kò nou ap drive. Jodi a la, nou wè sa k pase Gonayiv, Savyen. Demen se petèt Okay, paske pa gen depatman ki diferan de lòt, paske gang yo enfiltre tout. Jodi a m ap di klè avèk popilasyon an, laprès k ap gade sa k ap fèt la la an jeneral. Nou pa vin fè yon mouvman politik, paske nou konnen enstitisyon lapolis la li apolitik. Nou pa vin antre yon mouvman politik. Nou pa vin fè yon bagay pou nou di nou voye Ariel ale, pou nou voye sesi ale, sela ale. N ap mande sa ki jis pou nou. Antanke polisye, nou pa gen posiblite, nou pa gen mwayen ankò pou nou kontinye travay. Kondisyon sa a, li pa favorab pou nou travay. Li pa pwopis pou nou travay. Jounen jodi a la, nou pa gen materyèl pou nou travay. Materyèl yo de tout sòt, nou pa bezwen site. Si nou ta pran site, donk nou p ap fin pale. Jodi a n ap di aklè, avèk gouvèneman, avèk entènasyonal la. Jodi a nou gen yon ansanm de baz ki gen gwo zam nan men yo. Nou konnen byen, yo pa gen izin, yo pa fabrike zam. Yo pa vwayaje non plis. Kote yo ye a la, yo pa gen mwayen tou pou yo achte zam. Men nou konn kiyès ki ba yo zam. Nou konnen byen. Alò nou met pye nou atè. Nou voye anons lan klè avèk premye minis Ariel Henry. Nou voye anons lan klè avèk direktè lapolis la, ki se Elbé, avèk tout lòt moun ki konsène anndan peyi a, k ap envesti tribòpabò anndan peyi a, pou met peyi a nan sa l ye la. N ap mande ke tout moun nèt pran sa an konsiderasyon. Jodi a la, nou pa fè dezòd, nou fè yon bagay pasifik. Men, si tout fwa, gouvèneman an, Leta responsab la, wo eta majò lapolis la, pa reponn avèk egzijans polisye yo, avèk deriv sa k ap pase anndan sosyete a, ebyen, m ap di w byen, n ap kenbe, n ap kenbe jiskaske nou menm nou ka fè sa k posib la. Paske se nou k pote zam. Tout lòt nèg ou wè k gen zam yo, zam yo pa legal. Men nou menm, nou sèmante, Leta fè nou konfyans, li ba nou zam. Jodi a la, yon moun ki gen zam pa ka ap mal viv. Yon moun ki gen zam pa ka ap mal fonksyone. Yon moun ki gen zam pa ka ap viv mal. Jodi a, si nou malad, mesye jounalis yo, nou pa ka al lopital. Si pitit nou lekòl, nou pa ka peye lekòl pou li. Si nou peye yon kay, nou afèmen yon kay, nou pa ka peye l. Sa vle di kondisyon polisye yo an jeneral pa bon. N ap mande peyi a panse avèk polisye yo. Paske se nou menm. Lè y ap dòmi nan kabann yo, lè yo rete, y ap jwi avèk fanmi yo. Kèlkeswa lè a, se polisye ki nan lari. Men si nou menm ki nan lari, n ap fè yon travay, n ap travay avèk bout zong, sitou Okay. Jan m wè n ap travay Okay, pa gen peyi omond k ap aksepte travay nan kondisyon sa. Men jodi a la, si nou kanpe pou sa k ap fèt yo, se paske nou santi kou a fè nou mal. Kou a fè nou mal, n ap mande le pli vit ke posib ke gouvèneman an, wo eta majò lapolis la, entènasyonal la, tout moun ki konsène anndan peyi a, di yon mo avèk enstitisyon polisyè sa a. Si yo pa di yon mo, n ap kanpe jiskobou, paske nou gen zam, nou ka fè l. Nou konnen byen, jodi a la a, travay sa k ap fèt la la a, se pa yon travay nou vle fè l konsa sèlman. Men nou voye anons lan ale. Si tout fwa yo pa reponn avèk egzijans nou yo, nou menm n ap fè tout sa k posib. Kòmandan, nan tout sa, kiyès ki responsab? Èske se direktè lapolis la, jeneral la oubyen premye minis la? E jan m di an, laprès nou p ap reponn twòp kesyon. E sa ki responsab la, nou menm nou kanpe pou sa k ap fèt anndan lapolis la. Se frè nou yo k ap tonbe mal, k ap mouri mal, k ap mouri tankou chyen, tèt yo ap koupe. Fanmi yo, lè yo fin mouri, fanmi yo pa ka jwenn kò a pou bay yon dènye asistans. Men jodi a la, nou kanpe pou sa. Mouvman an pa gen tèt. Si gen yon tèt de pon, se lapolis la ki tèt de pon an. Nou voye mesaj la, nou pa voye l sèlman pou direktè lapolis la, men nou voye l an jeneral bay tout otorite anndan peyi a. Alò, anpil pawòl toujou ap pale ke lapolis pa kapab batay kont bandi yo. Èske nou menm, antanke polisye, si tout fwa yo ekipe nou konvenableman, èske nou menm nou prè pou nou afwonte gang yo, pou nou demantle gang yo, yon fason pou nou kapab jwenn yon solisyon, pou popilasyon kapab jwenn yon souf a ansanm de pwoblèm sa yo? Kesyon an, li rete yon entèwogasyon. Nou prè pou sa, men se Leta a ki pou moutre nou, ki pou ba nou fòs pou nou fè sa nou dwe fè a. Mèsi bokou.